Li di l t ap voye yon nimewo transfè a pou mwen, li pa voye l. M gentan bon sou youn nan kouzen m yo, kounye a kouzin mwen an tou, li te di m l ap ban m transfè a, nimewo transfè a jodi a. Jan de moun sa yo, se pa bil antèman w ba yo. Bil maryaj, omwen yo ka fè yon, bon, yo toujou di e moun ki afè bon ki marye. Men lè w ba yon bil antèman, yon bil maladi, yo toujou demontre ke yo sansib. Alo! Kouzin, kouzin! Kòman w ye kouzen? Trè byen kouzin, kijan w ye? M pa pli mal non, m wè m pa janm tande w. Wi, men yè nou te pale wi, m konnen si nou te pale yè, ou te di m w ap fè transfè a pou mwen maten an. M pa ka montre m pi rapid pase w, se ou k ap fè l pou mwen. Non, men fò w toujou fè ti renmen. M panse lè m te sou travay m t ap tande w wi. Ah kouzin, m pa t konn si w te sansib pou sa non. M pa t konn si w te sansib pou jan de apèl sa yo. Kounye a kouzin w ap sone w. Lè m pa ka sone w, m ap ba w, depi w wè m pa ka sone w, m ap ba w yon kòl kanmenm. Wi. Wi. Kòman fredi a ye lòt bò a? Ah, fredi a la, ou konnen, fredi sa prèske kokobe nou pitit. Wi, m t ap pale avèk matant Tila avan yè, li di m gen anpil no, no k ap tonbe, anpil no. Wi, wi, wi. Ebyen, kouzin, ay, w ap ban m ti trans, w ap ban m nimewo a? Wi, wi, m ap ba w nimewo a la. Ou gen plim bò kote w la? Wi, m gen plim, wi, men m wè senyal la on ti jan koupe. Ban m mete l la pou m ka. Ban m pran plim nan, ban m pran plim nan, kouzin. Ah, ebyen ok, kouzen. Se kouzin mwen. Lè w vle w ap fè m konnen wi, tande. Wi, se kouzin mwen m pi renmen wi. Kouzin sa m renmen l pase menm sè m yo. Paske sè m yo, yo menm lè yo rive lòt bò a gen lè vagabon yo pran. Wi, kouzin. Ki. 36. 36, wi kouzin, 36, c'est écrit. 03. 0, ki, alo kouzin, ou di 03? 03, c'est écrit. E, alo? Wi, ou mèt kontinye wi kouzin, c'est écrit. Kouz, alo, kou, oh, alo, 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 kot kouzin fè la? Mèd, kouzin tonbe. Mèd, telefòn nan! Konsa Sendomeng ye la? Vòlè yo gentan vòlè telefòn nan la wi mesye. Yo fout vòlè telefòn nan yo ta kite apèl la, yo vòlè telefòn nan ak tout apèl. Yo vòlè ni telefòn, ni apèl, ni transfè, ni kouzin.